Jérémie 43, yè swa nou te pale de la délivrance du passé. E sa te soti dirèkteman nan vèsè 18, kote Letènèl pral di avèk pèp la, ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Ki la yè swa nou te pale de la délivrance du temps comme une nécessité. Paske si w rete atache avèk pase a, pase a gen yon jan li anpeche w rive kote w dwe rive. Gen potansyalite, men sa Bondye pral fè a se pa dèyè w li ye, se devan w li ye. E pase a gen yon jan li mare pye w, pa vre? Li fè w vin reziste o chanjman, li fè w viv avèk nostalji, li fè w ap blame pwòp tèt pa w, li fè w vin rankinye, li fè w ap konpare tèt ou ak lòt moun tout tan. Sa fè ke genyen, tout tan ou pa kite mantalite sa a, ou p ap ka pale de yon nouvo depa paske you are stuck in your past. You are chained by your past. Yè swa gen yon bagay nou pa t pale de li, se lè w aprann padone tèt ou. Youn nan bagay ki enpòtan se ke you have to understand, and mwen sa sa se yon bagay ki te pran m tan tou m aprann, you are gonna make mistake. E pa lisans nou vin bay pou moun fè dezòd, men imatirite, feblès, lachè, you are going to make mistake. Kote moun ka fè m la, hein? Men la Bible déclare si le juste tombe, et quand le juste tombe, il n'est pas terrassé, car Dieu lui tend la main. Depi w wè le ciel fin padone w, now you need to figure out a way to forgive yourself. W ap peye les conséquences de vos choix. Men sa enpòtan la tou, fò m di w sa wi. W ap peye konsekans lan. Men you need to forgive yourself so that you can move forward. Paske si w pa padone tèt ou, you are always going to be stuck in your past. Epi se gade w ap gade, w ap wè lòt moun ap antre nan nouvo depa pa yo, y ap antre, y ap eksele, y ap pote viktwa nan lavi yo, epi ou menm ou toujou dèyè. Paske jiskaprezan w ap mande kòman w fè ou menm ou tonbe ladan l. Well, kisa k fè w, kisa w pou ye pou w pa ta tonbe ladan l? Kisa ou ye pou pa ta fè erè? Kisa ou ye pou pa ta fè vye chwa? Bon, gen moun gen plis levanjil anndan yo k ap fè tenten. E kisa ou ye? Mwen menm, sa Labib deklare menm, sa k pi fò a fè atansyon! Paske tout tan w sot pi wo, ou pran pi gwo so. Kote moun ka fè m la, en? Yon jèn gen predikatè ki parèt epi di, Pastè John, ki konsèy ou te ka ba yon jèn pastè ki pral antre nan le ministè? Lè l ap mande m sa, m sonje lè m te la, pastè Abner t ap priye sou tèt mwen la, li te di de pawòl, li di, veye fanm, veye lajan. Ah, kote moun ka avè m la, hein? Epi lè misye fin di, lè misye poze m kesyon, epi m pral reponn li menm sa pa m te di m nan pou m di l li. Epi m di non, ban m di l, ban m di w yon lòt pawòl. M di fè si ke mikwo sa pa janm anpeche w desann sou jenou. I wish you got that. Paske pozisyon an gon jan nan flo ak ògèy, li fè w panse w pi wo, epi w ap viv nan. Nèg yo grad y ap pran adwat agoch, bishop. Yo sot nan pastè, fò yo sot nan pastè pou yo vin apot, lè yo sot apot, fò yo vin bishop, archbishop. Gen youn anba se archbishop. Wè, tout tan ap pran grad, gwo non touye ti chen. Tout tan ap pran grad, se tout tan ògèy ou ap anfle, epi konfe priyè pa pou ou. Se preche ou vin preche, ou pa nan adorasyon, ou pap lapriyè, ou pap konfese. Kote moun ka fè m la, hein? E kote w al preche, frè m yo mete w nan yon ofis, se lè w al preche a, w ap fè yon antre triyonfal. Kote moun ka fè m la, hein? Epi pou 3 moun ap pote bib ou, youn ap pote vès ou, pou yo mete w chita, epi ou menm ki vin preche a, ou pa bezwen adorasyon menm, pèp la ap priye, ou pa ladann menm, kote moun ka fè m la? E se antre vin antre, epi remèt ou mikwo pou fè, pou, non monchè, non, sa w ye pou pa tranpe nanm ou nan lapriyè? Sa w ye pou pa sou jenou w ap priye, w ap konfese? Kote moun ka fè m la, hein? Kisa w ye pou pa patisipe nan adorasyon an? So that's how it works, man. Aswè a m vle pale de yon lòt etap, hein, yon lòt etap toujou. Se le renouvellement de l'intelligence. Le renouvellement de l'intelligence. M te di nou yè swa ke djòb mwen pa sèlman yon djòb espirityèl, teyolojik, pa vre? Konbyen moun te la avè m yè swa la, hein? M te di w, I'm trying to get you to succeed in every aspect in your life. Se pa sèlman pou lèzafè espirityèl. Mwen vle, wè, pou lè w soti la, lè n ap pale nouvo depa, se pa sèlman nan dimansyon espirityèl, men nan tout aspè nan vi w. Kote moun ka avè m la, hein? M swete yè swa gen moun ki te fè kèk kout kòl, kèk kout fil pou te mande kèk moun padon. Se lè sa m santi m alèz, wi. E lè sa m santi djòb la fèt wi, se lè m fin preche la, ou fin amèn epi ou rele kèk moun pou di, monchè nou te gen twòp bagay sou kè nou, m bezwen avanse. E sa k levanjil la wi. So nou va pale de renouvèlman de lentèlijans, paske nothing is new if nothing is changed. Yè swa m te di w nothing is new if nothing is old. Right? Tonight nothing is new if nothing is changed. Si yon bagay pa chanje, nothing is new. We're still stuck. Sa a se nan menm ide vèsè 18 la, lè l di, Ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. De vèb sa yo enpòtan pou nou aswè, epi n ap avanse wi la. Le vèb penser, pa vre, definisyon panse, li di vèb panse, pa vre, se rapporter par l'esprit un fait, un événement, à une conception, à une attitude déjà connue. Se sa Petit Robert ban nou, e pa ou non? E pa ou. Se sa Petit Robert ban nou kòm definisyon, pa vre? Rapporter par l'esprit, pa vre? Un fait, un événement, à une conception, à une attitude déjà connue. Se sa panse ye. Anglè a di is to bring up something. To bring up something. Dezyèm vèb la ki nan menm vèsè a, nan peti b a, li di ne considérez plus les choses anciennes. Le verbe considérer, pa vre, li nan mitan yon négatif absoli, pa vre, li di considérer veut dire regarder avec une grande attention, oubyen examiner de façon détaillée, avec critique, prendre en considération, tenir compte. Sa vle di, anglè a di, it's to dwell on something. Dwelling means ou rale chèz ou epi ou chita ladan. Ok? See, God is saying, I want to do something new for you, but I need you to move. Paske kote ou rale chèz ou chita a, kote w ap sa w ap absòbe a, sa ki objè panse w la, toutan w pa delivre de li, ou p ap kapab antre nan yon nouvo depa. Kote moun k avè m la, en? So yè swa m te pale l'effet du passé ki kanpe kont avansman w nan, aswè a mwen pale lentèlijans kòm yon lòt pwoblèm. Menm jan m te fè yè swa, m ap oblije retrase lentèlijans depi dans le jardin d'Éden, car le livre de la Genèse se le livre des commencements, se pa yon sèl kòmansman non, se des commencements. Tout sa w bezwen nan limanite, retrase dans le jardin d'Éden, w ap jwenn rasin li e sa l vle di, eksetera. An nou pale de lentèlèk oubyen lentèlijans. Lentèlijans, wè, lentèlijans, se, li fè pati, li, ok, lòm nan gen twa pati, lespri, lam e lekò. Nan Jenèz chapitre 2, vèsè 7, pa vre, la Bible déclare que Dieu forma l'homme de la poussière de la terre, Sa di, epi li soufle dans les narines de l'homme, epi la Bible déclare que l'homme devint une âme vivante, oubyen être vivant, oubyen âme vivante. Now, sa vle di ke lòm nan gen twa bagay ki fè l. Premyèman, se pousyè, an ebre se afar. Dezyèm nan, se ruah, ki se le souffle de Dieu, sa l soufle a anndan l lan, epi lè l leve a, sa k kanpe a, sa w wè k devan w nan, se sa yo rele nanm nan. Bon, gen ti gason m nan, li leve legliz, li kòmanse al nan kolèj, l al pran leson, l ap etidye filozofi, e li parèt sou mwen, l ap vin di m, oh, there is no God. Epi m gade l, frijidè m ouvè, ji m nan men l. Kote moun k avè m la, en? Ah, èske gen moun k avè m la, en? Frijidè m ouvè, ji m nan men l, epi l ap di m there is no God. M di m ap ba w de rezon k fè gen Bondye. M di premye rezon k fè gen Bondye, because afè Bondye nan men w. Paske tout sa k nan men w, ni frijidè a, ni manje a, se Bondye k ban mwen l. Kote moun k avè m la, en? Now, m di the most important thing is, ou pa ka di Bondye pa egziste si afè Bondye anndan w. M di pou ta di Bondye pa egziste, fò ta remèt li sa k pou li a. Paske lòm nan, sa k kanpe devan w, sa w ye a, k ap fè w derespekte moun, pale de ve a, pale moun mal la, tripotay la, panse w pi plis ke lòm nan, sa k anndan w lan k ap fè w sa a, se sa Bondye soufle anndan w lan. Èske n avè m, n avè m, n avè m so far? So Labib deklare ke lòm nan gen twa pati, lespri, lam e le kò. Lespri, m pa gen tan pou pale de lam e le kò, e gen pastè a degaje avè nou, men lespri se rasyonèl. De l'homme, la partie immortelle de l'être. Se la k chita la raison, la conscience, l'intelligence et la volonté. Tout sa yo chita dans ce qui est de Dieu. Sa fè nou pa menm jan ak bèt. Paske nou gen yon bagay ki sot nan Bondye anndan nou, se sa k fè nou pa ka bèt. Oh, kote moun ka, kote sa fè m la, la? So, anndan sa k nou, se sa k diferansye nou de bèt, se abilite, se la raison, la conscience, l'intelligence et aussi la volonté. So, lespri, se lentèlijans, li soti de l'esprit de l'être. Se yon lanp. Lespri est celui ki se sa k konekte nou avèk Dye. Sa fè lè Dye bezwen pale ak lòm, li pale avè l nan lespri l, paske se sèl tiyo oubyen konektè ke l genyen antre lòm e Dye. Labib, mesye sikològ yo di ke sa fè yo mete kè a nan menm dimansyon ak lespri a, paske li di se syèj lespri a se kè a. Se anndan kè a lespri a chita. Se pa la l chita non, ki ban m di chita la. Sa fè tout kretyen ki konprann levanjil, li konprann se nan kè. David kanpe nan Sòm 119, li di, je serre ta parole, ki bò? Poukisa l pa di nan sèvo? Paske sèvo a animal, li bèt. Sa k rasyonèl la, sa k konekte l ak Bondye a, sa k Bondye ka konvenk lan. Ebyen Bondye rankontre ak moun, li di, sa m ap fè, premye bagay m ap fè, m ap chanje kè wòch la an kè de chè. Paske se lè l mou an, m ap ka jwenn li pou m pale avè l. Èske n avè m la? N avè m la? Ok. So lentèlijans, li atache a lespri de lèt. Labib deklare ke ki donne l'intelligence. Se Lespri de Dye ki bay entèlijans. Nan Zakari 12, vèsè premye toujou, li di, Ainsi parle l'Éternel qui a étendu les cieux et fondé la terre et qui a formé l'esprit de l'homme en dedans de lui. Li di, se Bondye ki fòme lespri de lòm andedan de li, epi se anndan lespri Bondye a ki anndan l lan, e ladan l entèlijans lan soti. Wisdom come from the Spirit of God. Gen moun k ap gade m la, genlè yo di genlè m pa t tande, paske m gen bòs isi a, e pa ou non. M gen bòs, yo di m sa pou m fè. Yo di m fò m bay ti anglè a. M pa vle yo fire m, so m ap bay yon ti anglè. Kote moun k avè m la, wi? So the Spirit of God came from God. Li soufle espri l anndan l, and now, from the Spirit of God came the wisdom. Li gen ladan l entèlijans lan chita. Ladan the mind, se ladan li chita. Dans le jardin d'Éden, Satan le diable, pa vre, pral eseye kowonp lentèlijans de lòm. Si w kwè m manti, al gade pou w wè. Jenèz chapitre 3, Labib deklare ke la, vèsè 6 la di, vi que l'arbre Se aprè, sa le dyab fin di l, oh monchè, pa okipe Bondye, si w wè Bondye di w, konprann, si w manje fwi a, w ap mouri, se pa mouri w ap mouri, se entèlijans ou k pral grandi. Entèlijans ou pral grandi. E Labib deklare, Jenèz chapitre 3, vèsè 6, li di, la femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vue, et qu'il était précieux pou kisa? Ouvrir l'intelligence, li pran fwi a, li manje l, epi otomatikman li tonbe nan dezobeyisans, entèlijans li tou vin kowonp. Èske n avè m, n avè m, n avè m la? M ap redi sa m di a ankò, wi. After she ate the fruit, the Bible says, pa vre? Ebyen, paske l manje l, because she heard it's gonna make you wiser, it's gonna make you smarter. Epi li foure men l, li manje, and the Bible says, at moman kou l manje l la, premye bagay ki fèt, paske Bondye pa janm bay manti, lamò espirityèl mete pye. E depi mò espirityèl mete pye, entèlijans la tou mouri, paske se la prezans de Dye ki kenbe lespri a an vi. Ebyen, tout moun k ap viv nan yon vi de peche, se paske li pa gen okenn koneksyon avèk Bondye. Toujou gen yon bagay k ap bat, paske l gen afè Bondye anndan l. Afè Bondye a, ouais, it's going to give, sa fè salmis la di, mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Sa di, menm vòlè a, ki se yon pwofesyonèl vòlè, lè l pral vòlè, l gade anwo, l gade anba. You know why? Paske l gon bagay anndan l. Menm lè l pa gen koneksyon dirèk avè l, men l gon bagay anndan l ki di, gon jan pou ye, ou konn kòman pou ye. M ap vini, m ap vini. Dieu a-t-il réellement dit? Le péché adamique, li andomaje lentèlijans, hein, epi l detounen koneksyon l ak Bondye. Faire la volonté de Dieu. Hein? Paske Labib deklare, kisa k premye siy de sajès? Non, non, la crainte de l'Éternel. La crainte de l'Éternel, sa li ye, c'est le commencement de la sagesse. Tout moun ki entèlijan, li konprann fò l fè volonte Bondye. Kou peche mete pye, dezobeyisans mete pye, gon entèripsyon ki fèt epi koripsyon total de l'intelligence de l'homme. Corruption totale de l'intelligence de l'homme. Avanse. Se pa premye fwa non, Èv te wè pyebwa. Men fwa sa l wè l yon lòt fason. Li wè l yon lòt fason. Dans le psaume 14, verset 2, li di, L'Éternel du haut des cieux regarde les fils de l'homme pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Et il dit, non, tous sont égarés, tous sont pervertis, il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Se otomatikman, limanite nan dezobeyisans, dispozisyon natirèl li, wè, li tounen vè fè pwòp tèt pa l plezi, entèlijans li kowonp. Avanse toujou. Dans le Nouveau Testament, l'apôtre Paul pral reyitere sa nan Efezyen 4, vèsè 18, li di, Ils ont l'intelligence obscurcie. Ils sont étrangers à la vie de Dieu à cause de l'ignorance qui est en eux, à cause de l'endurcissement de leur cœur. Depi se moun ki pa gen koneksyon dirèk entim avèk Bondye, depi se moun ki se etranje à la vie de Dieu, no matter how many doctorates they have, many degrees they have, how much money they have, they are fools. Because their real intellect, their real wisdom, li kowonp. Paske depi ou dekonekte ak Bondye, ou entèlijan nan sa w konnen. Men gen de dimansyon deplase ou p ap janm konnen. Ou pa gen moun tou pa janm konn anyen, anyen, nan anyen, epi gen bagay l ap repete. Gen konsèy l ap bay. Kote moun ti pa fè? Kote moun ka fè m la, hein? Gen konsèy l ap bay. W ap mande kote l jwenn sajès sa, kote l jwenn entèlijans sa? Paske koneksyon l ak Bondye fè ke entèlijans li kapab nan lòt dimansyon. So, yon koripsyon ki fèt dans le jardin d'Éden, l'intelligence de l'homme. Labib pral bay konsèy pou renouvle entèlijans. E li pral bay rezon k fè pou renouvle entèlijans, epi se la n ap chita. M pa vle fatige w 9 è. Yè swa m konnen m fè w tò. Non, m te fè w di tò yè swa. Aswè a 9 è 30. Sitou m gen moun ki sot byen lwen, fò m voye yo ale. M ap kenbe w twòp. Nan Efezyen 4, vèsè 23, lapot Pòl di, soyez constamment, constamment renouvelés dans l'esprit de votre intelligence. Renouveler siyifi ranplase. Sa di, ranplase entèlijans ou konstaman. Why? Paske gon jwèt k ap jwe pou kenbe entèlijans ou lwen de sa Bondye vle fè pou ou. M ap rive, wi. Li di, ainsi, renouveler votre esprit signifie remplacer l'ancienne façon de penser par une nouvelle façon de penser. Enfin, pour ce nouveau départ, ou dwe renouvle jan w panse. Paske jan w te panse yè, li p ap mennen w okenn kote. Jan w rezone yè, li p ap mennen w okenn kote. Sa vle di, pa panse sou bagay ki te pase deja yo. Chanje fason w panse, chanje fason ou rezone pou w kapab wè sa Bondye pral fè. Epi m ap pran dènye vèsè sa a, m di w m ap voye ale. Ann ale la. Nan Lamantasyon chapitre 3, n ap retounen nan tèks sa a, men ban m pran sa. Jeremi, yon pwofèt yo rele pwofèt ki renmen plen an. M renmen Jeremi. Yo rele pwofèt Jeremi yon pwofèt ki renmen plen. Men konsa m renmen Jeremi, poukisa Jeremi is a self-motivator. Jeremi is a self-motivator. Tout pasaj Jeremi wè l ap plenyen, lè l fin plenyen, li menm ankò l chache fason, ou wè, pou l pase nanm ni ak lespri l lòd, epi pou l di, non, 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 this is not what we're thinking. We don't think like that, paske nou pa ka pèdi esperans la, nou pa moun ke Bondye, nou se moun Bondye renmen, gon jan pou n ye, gon jan pou n panse, gon jan pou n mache. Èske yon moun ka avè m la, hein? Lamantasyon 3. Je suis l'homme, Jérémie k ap pale la, le verset 3, je suis l'homme qui a vu la misère sous la verge de sa fureur. Gade pa moun k ap pale, li se yon moun, mwen tèlman wè mizè, mizè bat mwen. Li pran m, li mennen m dans les ténèbres. Mizè, wi, l ap pale la. Et non dans la lumière. Contre moi, verset 3, il tourne et retourne sa main. Li bat mwen, li bat mwen, li bat mwen tout le jour. Et il fait dépérir ma chair et ma peau. Il a brisé mes os. La, ou wè se yon moun ki pèdi espwa k ap pale la. On desann nan vèsè 15, se menm Jérémie kontinye pou di, il m'a rassasié d'amertume. Il sa reprezante mizè. La, la. Il m'a rassasié d'amertume. Il m'a enivré d'absinthe. Et il m'a brisé mes dents avec des cailloux et il m'a couvert de cendres. Kounye a la, nan vèsè 16, 17 la, 17 la di, tu m'as enlevé la paix. Epi di, je connais plus le bonheur. Ou wè sa, se yon moun ki prèske touye tèt li la. Je ne connais plus le bonheur et j'ai dit, men pawòl la, ma force est perdue, je n'ai plus d'espérance. Dans le verset 19, verset très connu qui dit, quand je pense à ma misère, à l'absinthe et au poison, quand mon âme s'en souvient, elle est abattue au-dedans de moi. Now I want you to see what happened here. It started here, epi l desann nan nanm nan. Paske jan w panse, li gon jan li afekte nanm ou. Wè se yon nèg k ap panse la, l ap pral yon seri de imaj mete nan lespri l, yon pakèt imaj mete nan entèlijans li, epi otomatikman li rale imaj la met nan lespri l, li tonbe nan yon dezespwa. Afè chak gen moun k ap koute m aswè a, gen bagay se pa tout bagay, si w vle pou antre nan nouvo plas kote Bondye prale avèk ou a, gen bagay fò w pa rimine yo nan lespri w. Ou tande yon premye fwa, ou wè yo vle atake nanm ou, epi w fèmen televizyon an. Kote moun ka fè m la? Gen vye nouvèl, se pou w kontwole pou w pa ka pran l toutan. Kote moun ka fè m la? Fò w konn fòs ou, fò w konn sa w kapab, paske depi l antre nan lespri w, sa l fè, li akable nanm ou. Epi ou ka wè, menm priye ou pa ka priye. M ap pale ak kèk moun la. Kote moun ka fè m la, hein? Satan le diable, I call this the ten toe theory. Pastor Abner, this is the ten toe theory. Théorie des 10 zòtèy, 10 zòtèy teyori. Ann ale. Pastè Bob, ou gen 10 zòtèy. Ou pran chòk nan youn. W ap sot nan pòt la. Epi w ap frape, pou frape pye w. Ou gen nèf lòt. Ah, kote moun ka fè m la? Kote moun ka fè m la? Ah, èske gen moun k ap koute m la? Ou gen nèf lòt ki prè, ki disponib e dispoze. Depi w frape pye w, ki zòtèy w ap frape? Zòtèy ou malad la. Satan le dyab gon jan, lè w gon pwoblèm, li eksplwate pwoblèm nan. Li fè depi yon moun pale avè w, se pwoblèm nan l met deyò. Ah, manti m ap fè, manti m ap fè. Ou poko janm wè lè w gen pwoblèm ak yon moun, depi w ouvè pòt legliz la, premye moun ou wè. Paske sa li ap vle konnen depi w rankontre avè l, li tou fè w ladorasyon. Ah, manti m ap fè, wi, m ap fè la. Depi w rankontre ak moun nan, ou tou pa ka priye ankò paske l gate kè w, li gate lespri w. Ou te ka rankontre ak tout lòt moun, men se moun ou gen pwoblèm avè l la, se avè l ou rankontre. Because the enemy wants to put you in that mind space that tell you you will never amount to nothing, you will never grow, you will never succeed, ou p ap janm anyen, epi entèlijans ou chita, epi l ap di, w ap wè A plis B, ou dakò. Ou dakò. Men Labib pase nou lòd pou nou renouvle, chanje l, transfòme l. Anfen, lapot Pòl pral di, hein, transformé par le renouvellement de l'intelligence. You need to renew your mind. Epi li kontinye pou l di poukisa, wi. Lè w renouvle entèlijans ou, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu. Ce qui est bon, ce qui est agréable et ce qui est parfait. Tout tan w ap panse jan w abitye panse a. Tout tan w ap rimine vye bagay sa nan entèlijans ou, epi se gade w gade, ou wè volonte Bondye ap pase, ou p ap janm wè l. W ap pral kanpe devan Bondye, w ap di Bondye konn bay, li pa konn separe. No! Se ou menm ki chwazi kisa w ap bay manje. Lespri, w ap bay entèlijans sa. Ou dwe renouvle entèlijans. You have to be smart and know something different. Anfen, le kretyen otantik ki konprann, anfen, m toujou di sa, gen priyè, men, sa fè, lè w ankouraje yon pwotestan pou l vin nan etid nan lekòl di dimanch, li gen dwa pa konprann valè l. Men lè w vin nan lekòl dimanch, vin nan etid, premye bagay li fè, li montre w kiyès Bondye ye, epi li montre w relasyon avèk Bondye sa a. Li montre w kisa Bondye sa a pwomèt ou, li montre w kisa Bondye sa a ka fè pou ou. Sa pral fè ke lè w ap travèse des enpas difisil, epi kounye a w ka kòmande lespri w pou di, ey, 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 ey. Ay, kote moun ka fè m la? Kote moun ka fè m la? Hey! Se sa Jeremi fè la nan Lamantasyon 3. Jeremi rive nan yon dezespwa san parèy. Jeremi an dezawa. Epi l di, lè nanm mwen konn sa, santi sa lespri m santi an. Li di, nanm mwen abati. Epi, li kontinye pou l di, voici ce que, vèsè 21, voici ce que je vais repasser. Ki bò? Ɛhɛn, e sa m te bezwen rive la, kanpe la. Voici ce que je vais repasser dans mon cœur. Now, mwen eksplike sa pou l ka fè sans. Now, si pou l ta fè sans pedagojik prèske, fò l ta di, what I want to remember in my head, in my brain, dans le cerveau, because this is where we store information. Se nan sèvo nou store enfòmasyon. Kote moun ka fè? Èske nou avè m la, en? Paske sèvo a, se li menm, li se yon fal kabinèt. Anfen, mwen menm, wè, se yon fal kabinèt epi k ap store enfòmasyon. Men, sèvo a gon jan li store enfòmasyon. Èske gen moun k avè m la? Avè m la? Sèvo a gon jan li store enfòmasyon, li priyorize enfòmasyon yo, selon sa k enpòtan pou li. E sa k fè, mwen menm la, ou gen dwa mande m sa w te manje maten an pou breakfast, li ka pran m di tan pou m sonje. Men m ap sonje, paske yo ban m labouyi bannann yè swa la, se li maten an la, m pase nan microwave la, m ba l de kalòt, de souflèt, epi m anfòm. M poko ap di mèsi pou labouyi yo, paske si m di mèsi kounye a, yo ka pa ban mwen l ankò. Kote moun k avè m la, en? Now, m pa m gen dwa gen difikilte pou m sonje sa m te manje pou breakfast, men m ka di w kisa k te sou eleman k te rele kòs lè m te Kafou ki ban m yon zoklo. Lè sa a m te gen 11 an, m ap ba w tout detay zoklo a. Ah, kote moun k avè m, kote moun k avè m la? Paske sèvo a gon jan li stoke enfòmasyon, epi l stoke l selon sa k pi enpòtan pou li. Sa k priyorite pou li, se li sèvo a met devan, epi sa k pa enpòtan, li voye yo dèyè nan tiwa a, epi ofil di tan, li voye yo jete. Sèvo a tou, li gon jan li priyorize bezwen yo avan tout bagay. Afè, lè w grangou, se li k devan. Bon, lè w grangou, menm pale w pa ka pale. Ah, kote moun k avè m la? Kote moun k avè m la? Lè w grangou, ou vin legliz, menm priye w pa ka priye. Paske sèvo a di w, this is more important. Epi se li l met devan. Sa fè ofil di tan, genyen bagay nan lavi w ki ta dwe gen plis enpòtan, les besoins authentiques de l'être pase devan, epi lòt bagay yo pase dèyè. E sa ki fè, ni salmis la, ni Jeremi, lè y ap pale de koneksyon ak Bondye, yo pa di ke yo konekte ak Bondye apati di sèvo. Yo konekte apati di kè. Paske Blaise Pascal di, le cœur a des raisons que la raison ne connaît pas. Ou konprann sa m di a la? Mwen eksplike sa m di a pou l fè sans. Yon sèl pitit fi, ou abiye l, voye l lekòl, bèl timoun, byen kanpe, ou voye l nan kolèj. Epi li di, Daddy, I'm coming home. Epi ou di, okay, baby, come home. Epi li di, Daddy, I want you to meet my boyfriend. Kote moun k avè m la, en? Epi lè l vini, ou voye, li voye patnè a ba ou, epi wè, epi li ap vini ak patnè a, epi yo frape pòt ou, epi wè patnè a pa, li di, what's up, dog, what's up, dog, what's up? A kote moun k avè m la, en? Li patnè l pote ba ou a dan lò nan tout bouch li. Mesye a nwè, kote moun k avè m la, hein? Ah, èske gen moun k avè m la? Mesye a nwè. Epi ou di, pitit, kote w pral a nèg lèd sa? Ah, kote moun k avè m la, hein? Ou di, kote w pral a nèg nwè sa? Se lè l souri sèlman, ou wè gen moun la. Epi li di, Daddy, I just love him. That dark skin is everything. Every time I see the dark skin, epi kè m bat paske le cœur a des raisons que la raison ne connaît pas. Parce que le cerveau est scientifique. Le cerveau est rationnel. 1 et 1 égale 2. Mais le cœur, li émotionnel. Kote moun k avè m, kote moun k avè m la? Pa bliye m di w, le cœur, se syèj entèlèk la. Ki pral fè yon lòt diskisyon ant sèvo a e avèk entèlèk la. Lè sèvo a di, nou pa ka peye bil yo non. Epi entèlèk la di, m fè eksperyans ak Bondye, l abitye woule wòch ban m pase. Kote moun k avè m la? L abitye woule wòch ban m pase. Lapè Bondye avè m, m ap fè l konfyans. Sa se yon entèlijans ki renouvle. Se kè a, li di, voici ce que je vais repasser en mon cœur. Pou sa li repase l? Because one time is not enough. Genyen jan w vle pou transfòme lespri w, jan w panse, ou oblije ap pale l, repale l, repete l. Li di, voici ce que je veux repasser. In case you forgot this, I am a son of God. Oh, kote moun k avè m la, eh? In case you forgot this, I am wonderfully made. In case you forgot this, Jesus loved me. Kote moun k avè m la? In case you forgot this, he is my savior, he is my redeemer. Oh, kote moun k avè m la? He is my provider. Sometimes you have to keep telling and telling and telling and telling yourself jiskaske Etènèl la di, eben, ok, frè m, ban m fè l konfyans non. So you have to, si w vle al devan, you have to change the way you think. Ayisyen pote tout sa l ap travèse nan figi l. Kote moun ki la, hein? Moun nan grangou, l vin legliz la, depi ou wè l, ou wè l grangou. Depi ou wè l chita la, ou wè afè l pa bon. Kote w pral la, sèvant? Oh, m sot pran yon ti chèk la. M pral fè yon ti shopping, fè yon ti manje. M pral fè yon ti dòmi pou m al fè yon ti adorasyon la. Tout afè l. Mwen, pèsonèlman, m panse ke Ayisyen genyen yon povrete aranje. Wè, yon povrete ki atache ak lespri l. Anfen, nonm nan, wè, Ayisyen, li pito mache sal pou moun pa konn afè l. Se pa tout, non, mwen isi a, mwen moun swa, m pa pale a moun pa nou, kote moun k avè m la, hein? M pa vle nan zen. Afè l, wè, tout afè l se ti, tout afè l, li pa, se kòmsi Bondye konn bay, li pa konn separe, ou se ekspresyon l ap ba w, aprè m te di, oh, pito nou lèd, nou la. Non, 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 pito ou lèd, ou la. M pa lèd, pa mete m nan afè w. Amèn, wi. Se ou k lèd, ou lèd pou kont ou. Kote moun k avè m la, hein? So you learn. Le chrétien authentique, ki se yon moun k ap viv pa lafwa, li konprann ke la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Gen bagay, kote moun k avè m la, li oblije ap repete sou lavi l. Kote moun k avè m la, hein? Ou oblije yon pwofèt sou lavi w. Kote moun k avè m la, hein? Epi pou ap pase nan moun lòd. Salmis la di, mon âme retourne à ton repos. Ay, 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 kote moun k avè m la, hein? Mon âme retourne à ton repos, car l'Éternel. Pase lang ou la, ou di, non, non, poze. M konn nan kiyès mwen kwè. Amèn. Sa m tande yo se vre. Pa pawòl yo di se vre, men nanm mwen poze. A kote moun k avè m la ye? Sa k ap vin devan m nan, li fè pè se vre, men nanm mwen poze. A, èske gen moun k avè m la ye? Sa y ap di sou do m nan, li fè mal se vre, men se sa ènmi an vle fè pou m fè, men pou m kouri. Moun Kafou m yo, m ap fini la. Manman m te ret Lamanten. Epòk m te rete nan Lawoz mwen menm. Mwen konn Kafou, m te rete nan Lawoz. So, lè m ap fè mwayen 2, m al lekòl de fwa nan Damoclès. De fwa. Damoclès te genyen yon, yo te bay kantin. Fè respè nou, tande, fè respè nou. Fè respè nou. Fè respè nou. Wè, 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 nou renmen zen bò isi a. D'Amoré. Oh, te ladan tou. Damoclès te bay kantin, te bay ble avèk pwa Frans, an sòs aransò. Du lundi au jeudi, epi vandredi, yo bay yon labouyi farin mayi. Direktris alepòk la te rele Madam Gracia. Madam Gracia te nan yon zen avèk ministè edikasyon nasyonal, yo sispèk ke Madan Gracia ap vann ble a. Kounye a yo fè yon mwa yo kanpe kantin nan. Now, kote moun k avè m la, hein? Sa gen moun k al manje kantin nan, se chèlbè y al fè, yo vini paske kantin nan la yo vini, men gen nèg, kote moun k avè m la, kantin nan, c'est de tout et de rien. Kote moun k avè m la? Nan mwa sa a, sa m fè, lè m soti nan apre premye gwoup, m janbe rivyè a, m desann nan basen nan 54, m al kot manman m, epi m manje, epi m tounen m al lekòl la. Se yon wout m fè prèske, m fè 2 semèn ap fè. Men sou twazyèm semèn nan, gon yon chen, yon gwo dòbomenn wotè sa. M pa konn si se moun nan Kafou yo ki fèk move, yo vin ak yon gwo chen. Chen an, menm si 10 moun ap janbe rivyè a, li pa okipe tout 10 yo. Men mwen. Ah, kote moun k avè m la? Kote moun k avè m la? Chen an pa okipe yon grenn moun yo. E m di w menm si 10 ap janbe rivyè a, nou fin janbe rivyè a sou de wòch yo, epi depi n ap monte nan ti mòn pant lan pou n al tonbe nan 54, chen an kòmanse jape. Lè m te vin 8 an, kon chen te jape, mòde m, depi lò, m gon krentif pou chen an, m pa konn si se sant krentif la li pran, epi l jape. Depi chen sa jape, frè e sè, menm si m fin janbe rivyè a, nanm mwen janbe tounen. Ah, kote moun k avè m la, hein? Nanm mwen janbe tounen, kounye a kò m oblije tounen al pran nanm mwen pou m pase, retounen nan kann a sik, al pase nan tèt 54 pou m desann anba. Gon lè, m sot lekòl la. M gon grangou. Se pa grangou Miami, manje nan frijidè, w pa vle l la, non. M gon grangou. Epi m ap desann nan kann a sik, epi se kòm se van k ap pote m. Paske w ap bat nay, w ap etidye, w ap bat pakè, sètifika, etsetera. Epi kounye a, m janbe, m ap pase, m janbe rivyè a. M poko janbe rivyè a. Epi chen an kòmanse jape. Epi kòm se koutim nan, m kòmanse vire tounen. Men lè m rive tounen pou m tounen, epi m di, mesye, jan m fèb sa. Si m retounen m al bay wout sa, m p ap tounen. Kounye a m tonbe, m rive, m pase nan dlo a, m pran de wòch. M di, jodi a, se swa l mòde m oubyen m touye l. Ah, kote moun k avè m la? Kote moun k avè m la? M di, jodi a, se swa l mòde m oubyen l touye m. Ah, monchè, m pa sou chen. Li te dèyè baryè a, l vole sou baryè a, vin kanpe nan mitan wout la. Epi kounye a, l ap jape m. Chen an jape m. Chen an jape m. M ap avanse sou li, de wòch nan men m. L ap kimen nan bouch. M gade, m di, mesye, m pa nan zòn mwen, si m bay chen an kout wòch, yo ka touye m. Kounye a, m gade chen an nan je, chen an jape m, m jape l tou. Ah, kote moun k avè m la, hein? Chen an, ha, ma, li, ha, ha, ma, ha. Nou fè nenpòt 10 minit, youn ap jape lòt. Paske lè l gade, li wè m p ap fè bak. A kote moun k avè m, kote moun k avè m la? Mwen, rezon k fè m ap di w sa, se pa jwèt m ap jwe, non. Lè l gade, l wè m p ap fè bak, epi l gade m nan je, epi li vole, li vole mi l antre. Depi lò, jiskaske m pati, chen an pa janm jape m ankò. Kote moun k avè m la? Kote moun k avè m la? You know why that didn't happen? Because that day, I was determined pou m avanse pi devan. A kote moun k avè m la, eh? I had to change the way I thought. Kote moun k avè m la, eh? I had to change my mind and decide I'm not going back, I'm going forward. Nenpòt sa k pase, se devan m prale. Paske pwomès la k sou lavi m nan, se devan li ye, l pa dèyè. You got to change your mind. Pou gade pwoblèm, pou di m p ap kriye ankò. Kote moun k avè m la, hein? Ba ki met dlo nan je w, fò di m lè a rive pou m sispann kriye. Pou m sispann pèdi somèy. Kote moun k avè m la? Bondye gen yon pwomès sou lavi m, kanta antre a, fò m antre nan pwomès la. You have to change your mind. Change your mind. Mwen menm, isi peyi sa se yon peyi dwòl. Men gen kèk bagay nan peyi a m renmen. Ou janm mande yon blan, How are you? Pou l kanpe pou l ba w tout biznis li. Sa janm rive w? Depi w di blan, good morning, how are you? Li di fine. Li gentan lòt bò a la. Ou mande yon Ayisyen, how are you? Li di w, pitit mwen, maten an m leve. Depi lè maten an m leve, m wè pwoblèm an. Kote moun ka fè m la? Kote moun ka fè m la? Li gentan ba w tout afè l depi lè l sot nan kabann nan, l tonbe atè, jiskaske li gentan ba w tout pwoblèm. Bòs la gentan gade l kwochi. Gon vye fi nan travay la k pa vle wè machwè l, k ap fè dyab, ki nan dyab pou li, li pa menm byen manje menm, mari l pa rele l, li ba w tout, tout afè. Epi defwa li pral plenyen, o wi, moun sa yo tripotay. Yo pa ka pa tripotay, se ou k di yo afè yo. A kote moun ka fè m la? Ayisyen depi w ap di l, bon mwen menm lè w pa di l li pale, m pa bezwen di w sou volunteer information. Le kretyen otantik ki gon lespri, ki gon entèlijans renouvle. Kòman w ye? Tout va bien. Kòman w ye? M anfòm. Kòman bagay yo ye? M anfòm. Kòman fanmi an ye? M anfòm. Ou pa konprann, ou pa konprann. Non, non, se paske ou fè Bondye konfyans. Ah, kote moun ka fè m la, hein? Sa k pase a, l pase deja, m pa ka defèt li, m pa ka refè l, men m ap fonse pou pi devan. Kote moun ka fè m la, hein? Next, next, next. Kote moun ka fè m la, hein? Next, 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 next. I'm moving on. Ou chita ou dwèl, ou chita, ou rale chèz chita, epi w ap baske nèt. Anglè a di bask, sa vle di ou chita tankou se yon moun ki nan yon shower, epi w ap benyen ladan l. Epi se nòmal pou tansyon monte, se nòmal pou fè stroke, se nòmal pou fè sik. Se nòmal. Because you sit in stupid things for too long. You made a decision, you paid the consequence, now I'm moving forward. Bagay la pase m, li pase m, se vre, m kriye kont kriye m, ok, ok, m p ap kriye ankò. M p ap kriye ankò, m ap avanse pou pi devan. L'erreur est du domaine de l'homme. Se pa, m pa di w l ankò, wi. E pa lisans m bay pou fè tenten, non. Men, lè w fè l la tou, w ap pral peye les conséquences de vos choix. Men lè Bondye fin padone w, avanse pou pi devan. Avanse. Mwen konnen yo p ap kite w avanse fasil. Ah, men gen moun w ap oblije pa ka zanmi yo ankò. Mwen, sa m toujou di moun, mwen, wè moun ki negatif, negatif, m pa kanpe kote w twòp. Good morning, I love you. Bye. Wè moun nan, depi w wè moun ap plenyen toutan. Moun sa l ap vòlè kanmenm. Li se yon moun ki renmen plenyen, li p ap pa vòlè. Bondye pa janm fè anyen pou li, moun sa ap vòlè kanmenm. Moun sa yo gen tout afè l, wè, t ap di li gen plis madichon sou latè. Se li gen plis moun pa vle wè sou latè. Menm depi moun ki pale de dyab twòp, twòp, m pa kanpe pou ou. Dyab vòlè lajan w, dyab vòlè somèy ou, ou wè gran papa w vin an bab blanch, epi l di w y ap vòlè w, y ap touye. Moun sa yo, fa, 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 fa. Ou se yon moun k ap lapriyè, ou konn Bondye avè w, epi ou fikse zye w pou pi devan. How you doing? I'm fine. Kòman bagay yo ye? Djanm ak Jezi. Kote w prale la? Pi devan m prale. Kote moun ka fè m la, hein? Paske e pa tout moun, Ayisyen ye krab li ye. Li pa prale, li pa vle w ale. Li pa beni, li pa vle w beni. And misery loves company. Sa fè moun ki negatif yo, yo toujou chache moun negatif parèy yo pou y ap fè konsa, pou y ap mare kò yo ansanm. E kolòn ki bat. E fè kolòn. Sa fè mwen menm, m pa gen dwa bay twòp zanmi, e pa fòt mwen non, paske mwen, jan m viv ak Bondye, moun p ap, zanmi m p ap konprann li. Relasyon m ak Bondye, moun p ap konprann li. So it's okay to stop being some people's friend, paske when you're changing your mind, you might lose some friends. When you want to live differently, you might lose some friends. They used to post you, take pictures with you, like your stuff on TikTok, comment on your stuff. Fè cheve ansanm avè w menm jan, fè zong nou menm jan. And all of a sudden you change your mind, you might not have the same friends anymore. They might not like you anymore. Now all of a sudden you think you're all that. Oh, well, I am all that. I've always been all that. I just forgot that for a bit. Kote moun ka fè m la, hein? Oh, I am all that. M toujou di tout moun sa, mwen menm, jan moun ap gade m la, vant mwen gwo, sexiest man on earth. E mwen k pou di w, chak, avan m desann machin nan, m gade figi m 3 fwa nan miwa avan m desann. Paske chak premye fwa m gade, m di, oh Bondye, m pa ta fè yon jenn gason chèlbè konsa. A, kote moun ka fè m la, dezyèm fwa m di l mèsi, twazyèm fwa m di m pare pou legliz la kounye a. Kote moun ka fè m la? Because I am all that. M pa bezwen. See, when you change your mind, you don't need people to validate you. You know your value. Some people have a stupid relationship with people that don't want you, people that are using you because you don't value you. When you change your mind, you start validating yourself. Oh, come on, somebody. Kote moun k avè m la, hein? If the Lord want to bless me with a husband, then that's great. He doesn't, okay, à Dieu soit la gloire. Amen. If you don't like me anymore because I've changed my mind, that's okay. That's okay. E moun nan, pou l ka gen, pou l pa, pou l ka ret nan menm dimansyon meskenri, li pa janm eseye soti. Non, non, come out of your shell. Come out of your shell. Change your mind pou wè. Pou wè sa Bondye prepare pou ou. When you think life is so small, lè w panse lavi piti, lè w panse Bondye bliye w, lè w panse Bondye pa, gen bagay, Bondye di, I've already said it. All I need you to do is shift your focus. Shift. Shift. I'm telling you, while you shift, you're gonna lose some people. Poko janm moun k ap monte, hein? Gen moun se dead weight, dead weight. Li mare kò l nan pye w, paske, you know, moun se sansi. Yo kole kò yo nan po w la, y ap chache. Tout tan ou ka ba yo, y ap pran. You know, you wanna go party? Let's go. You wanna go get your hair done? Let's go. Let's get our nails done. Yo pa janm gen kòb. A kote moun k avè m la, hein? Yo pa janm gen kòb. Ti gason m nan, lè l soti, m wè l, m gade, m wè, li rele m nan mitan lannwit la. Hey, can you send me $150? M di, why? Li di m, please, please, I'll tell you. M di, non, rele m, rele m. Li al rele m, m la, li pa ka pale fò. I need $150. M di, sa w gen, ou bezwen? Li pa ka pale fò. Sa fè l pa ka pale fò. Li pa vle pou pa zanmi l yo konnen li pa gen kòb. Paske se li k abitye peye pou yo. M di w pa ka soti a sèt nèg. M di mete m sou spikè. Kote moun k avè m la, hein? M di mete m sou spikè. M di w pa ka soti, you can't leave your house with seven people. Epi pou yon tab pou 150 dola pou n pa ka peye l. M di sa rès yo vo. Because people will always try to lean on you. They will take on you. Paske pafwa, w ap kriye, ou oblije try to be strong for other people. Men gon lè, when you're trying to change the way you think, you're gonna start thinking about you. Think about your heart. Think about your soul. Think about your future. Kote moun k avè m la, hein? You have to be selfish. Kote moun k avè m la, hein? M pa vle w respekte m, but be selfish. Kote moun k avè m la, hein? I can't hang out with you anymore. I can't, you know, we can do some other thing, but we can't do these things anymore paske I shifted my mind. I changed my mind. I changed the way I think. I changed the way I act. Paske sa m bezwen an, tout tan m ret la. Tout tan m ret la, sa di pierre qui roule, namasa. Tout tan m ret la, limon ap pouse sou mwen la. Misye gade m gade, lavi m ap fini mal, tout moun ap pase kite m. E m ap la. E apre di sa ankò, sa m di a pa gen anyen avèk syèl ou. Ou pral nan syèl, ou pral nan syèl fristre. Ou pral nan syèl fristre. Ou pral nan syèl boude. Ou di, oh, Bondye pa di, non, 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 montre w pòt la, m di w sa pou fè. Chanje pou chanje. Transfòme pou transfòme, jan w panse. Epi se gade w ap gade pòt pa ka fèmen devan w. Ke Bondye beni w aswè.